Kòm mwen pa vle pale ban mwen, mwen w ap pran pòz se gwo towo w ye, ebyen jodi a m pral konn si se yon gwo towo w ye, tande. Rapid. Pale ban mwen. Madam, m pa konn anyen de nèg ou. Oh! Ou pa konn anyen de li. E kòman w fè ansanm avè l? Desann zam ou an, desann li! Ey! Ou pa gen anyen pou di m la. M pa ba w lapawòl pou di m desann zam ou. M di w la, pale ban mwen. Oh, ok, ok. Ou mèt desann li. No. M ap pale, sa w gen la, m ap pale, dja desann zam ou an. Oh oh. Pale. Ok. Se w son moun ki te peye m pou m te fè misyon an. Oh. Yon moun ki te peye w pou fè misyon an. Men se ki? M di w sa pou m di w kiyès tou? Volim an twò wo. Bese l. Ok, kòmandan. Pale non. Zanmi w. Zanmi? Ki zanmi? Pi meyè zanmi w la, sa w konn manje nan menm plat avè l la, sa w konn bwè nan menm bòl avè l. M pa mande w tout detay sa yo, di non an egzakteman paske se sa m gen bezwen nan men w. Epi tou, m ap esplike w yon bagay, epi w ap ban m presyon. Daline. Non. Genlè paske w wè m desann zam nan, ou chwazi yon manti pou ban mwen. Ki moun? Daline. Ah bon, kounye a se la zòrèy mwen ye? Daline. Wi. Men kòman fè Daline, ou ka di m ki, kòman Daline fè arive fè aksyon sa? So, li te jis peye m pou m te fè aksyon an pou li. Li te mande m pou m te fè l pou li. Mwen menm, se travay m ap travay, m bezwen kòb. M fè l, m pa konn anyen de nèg ou non, w ap pale m nan la. Sa vle di ou menm ansanm avè Daline nan, jan l rele a, m gentan bliye non l. Èske ou menm ansanm avè l se zanmi nou ye? Wi nou se zanmi, poukisa kesyon sa? Si w se zanmi l, ou ka di m poukisa ki fè Daline di w pou fè aksyon sa? M konnen si l se zanmi w, li esplike w tout bagay, pa vre? W ap peye m pou tout enfòmasyon sa yo? M ap peye w. W ap peye m? Wi. Ou mèt kontinye pale. Si se brase w ap brase. Jan m wè w ye la, ou. Atansyon! Atansyon! Kontwole lè w ap pale ansanm avè m. Paske ou pa ko wè ki moun ki kanpe devan w lan. Pandansetan ou wè m ap pale ba ou a la, pa panse e depale m ap depale pou sa, oke? Kontwole w. Mila, li te. Depi nan maryaj ou an, so m te nan maryaj la, li di ke l renmen Dave. Li di l renmen l, epi m pa konn kisa l fè pou l te posede l, epi aprè just li vin mande m pou m fè aksyon an pou li. Li ban m kòb mwen pliske m ap travay. M pran kòb mwen, m fè aksyon an, m panse depi m fin fè aksyon an, m pa wè l, m pa gen anyen pou m wè nan sa. Mèsi. Mèsi pou enfòmasyon. Tifi a fè bagay pou m tire l wi, ap fè figi tifi a mesye. Antoulèka Daline, ou se zanmi m vre. M pat sipoze bay enfo sa non, men Daline zanmi m vre m pa tap ka. M deja pran yon bal nan pye deja epi jan m wè tifi sa vini tou tout an zizi sou mwen la m tal kite l tire m. M pa fè sa pou ou Daline m al lakay mwen papa. E sa limena espire sa santi? Ou wè kiyès ou frape a? M wè kiyès ou, sa k genyen? Sa k genyen? Nayou, m frape Nayou. Ou frape Nayou? Sa k te rive w deja? Sa k te rive m deja? Pou ou menm, ou panse m te mouri? Pa vre? Enben m konnen w pa t mouri, e nan pye yo te tire w. Ok, jodi a m vin pi bon. Epi tou, m wè w ap bat kò Nayou. W ap bat kò w, ou fè kòmsi w pa konn a kiyès ou nan kont. Ou fè kòmsi w pa konn a kiyès ou nan afè. A kiyès m nan kont? Ou pa konn a kiyès ou nan kont? Ak Papa Bondye m nan kont. Ak Papa Bondye? Oh! M byen kontan, m mwen rankontre ansanm avè w. Sa k pase? Sa k pase? Ou gentan konnen sa k pase a byen. Ou pa ka pran pòz ou pa konn sa k pase a. Ah bon! Se ou menm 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 nan ankò. Se ou menm ki t avè Dave la? Ah bon? Bravo, m byen kontan konn sa wi. Ou byen kontan ke m konn sa? Wi, m byen kontan konn sa. Sa vle di, sa m vle fè? M pa bezwen fè anyen non. Ou ka esplike m menm kòman w te fè arive avè Dave? Ah! Monchè, ou sanwont, je pa ke chèch pou konnen. Kanpe, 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 kanpe. Ey, pa pase men w nan vizaj mwen. Ou bezwen esplike w kijan m te fè ansanm avèk Dave? Ou mèt pale, m ap tande w. Koute, m bezwen rale kout m pral ba w kijan m te fè avèk Dave. Rive nan syèl vèt. M regrèt m pa tire manzè wi. Mwen pa konnen nan yo. M pa tire w e gras m fè w wi. M ap kite w pou m pran ansanm ak tout moun nan ki te vini. M pa konnen yon piyay ki te la. M regrèt sa pou ou. Ou sonje depi premyè fwa, lè m te rankontre ansanm avèk ou la, lè w te vin fè konesans avè l la? M tande wi. Depi menm jou sa, mwen fini pa damou Dave. Oh! Aprè sa. Ou pa wont e pou ki kè w ap pale? M ap esplike w kòman m te fè. Epi pa rele sou tèt mwen, m pa manman w. Eklere. De la etan, mwen jwe la mize la pye pou m gen Dave nan men m. Epi vwala kounye a li lakay mwen, depi yon nèg ap dòmi dèyè do se mari w li ye. Kounye a li mari m. Ah bon? Ou konprann? Lòt semèn la vin pote lèt divòs la ba ou, ou konn sa? Se vre? Yes.